Zafè Retwo ap salye nou. Jodi a nou vin prezante w top 20 atis ayisyen nan tout tan, nan tout jenerasyon. Zafè Retwo achte, nou sonje, nou selebre. Nou gen an ventyèm pozisyon, Max Badet, Gypsy de Petyonvil, Jetex, Sexy One. Nimewo 19, nou gen Jean Elie Telfort di Cubano, Skah-Shah Number One. Nimewo 18, Pascal Albert, Les Ambassadeurs, DP Express, Jukann. Nimewo 17, Roger Cola, Septentrional. Nimewo 16, Georges Dany Joseph, Tropicana d'Haïti. Nimewo 15, Raymond Cajuste, Bossa Combo, Difisil de Petyonvil. Nimewo 14, Emmanuel Jean Baptiste, di Ti Manno, Volo Volo, DP Express, Gemini All Stars. Nimewo 13, Gracia Jean Philippe, di Ti Kit, Sugar Combo, Scorpio Universel. Nimewo 12, Roger M. Eugène, di Choubou, Tabou Combo. Nimewo 11, Ansy Derose. Nimewo 10, Eder Stanis, di Pipo, Passion de Montréal, Hangout, New Look, Klass. Nimewo 9, Michael Durand, Kadans, Carimi. Nimewo 8, Yves Valbrun, di Steve K, So Cute, Djakout Number One, Ekip. Nimewo 7, Garcia Delva, Djakout Mizik, Geostar, Zenglen, Mass Konpa. Nimewo 6, Mackendy Talon, di Mac D, Kadans, Harmonik. Nimewo 5, Jude Jean, Kadans. Nimewo 4, Armstrong Jeune, New York All Stars. Nimewo 3, Reginald Cangé, Fresh, Zenglen, Fasil, Zafèm. E nimewo 2, Stanley Toussaint, Lakòl. E pou n fini, nou gen nimewo 1 ki se Alan Cavé, Zen. Mèsi paske w t ap swiv. N ap di w ke nou fè klasman sa a, se sou kapasite ak vokal atis yo. Nou pa baze sou notoryete. Se te avè w Zafè Retwo. N ap di w n ap wè ankò nan yon lòt videyo pi bèl. Tchaw!